Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, ke nou te pase yon bon ane 2024 e m ap di nou bon konba nan ane 2025 lan. Wi, poko ale. M konnen kè w cho pou gade feyton an. Men anvan ou gade feyton an, ban m di w yon ti pawòl. Ou konnen si Jezi pa t nan lavi w, si Jezi pa t ap veye sou ou, ou pa t ap la ankò. Sa vle di avan tou, toujou mete Jezi an premye nan lavi w. Sa m gen pou ou jodi a se yon sipriz. Nou pote pou ou yon feyton k ap fè raj, k ap manje moun sou rezo a, ki se Dyab pa gen pouvwa devan Bondye. Ou wè ki non l pote? Dyab pa gen pouvwa devan Bondye. Sa vle di kit ou se kretyen, ou se vodouyizan, ou kapab gade feyton sa a, ou kapab anmize ou nan feyton sa a. Paske li gen anpil bèl istwa anndan l e li gen anpil leson moral anndan l ki kapab ede ou avanse vè lavan nan lavi sa a. M ap ba ou yon ti tan pou gade ti goute a anvan ke nou antre kote ou bezwen an, kote ou swaf la. Ebyen, fin gade ti goute a epi wa di m kisa ou panse. Ok guys, yon lòt fwa ankò nou salye w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. E nou konnen ou fè anpil efò, ou fè anpil sakrifis pou ou toujou sipòte nou, pou kapab gade feyton yo. E men ki sakrifis li ye dèfwa, ou abòne, ou pataje, ou kite yon kòmantè avèk yon mo de ankourajman. M konnen w ap tann e pati 90 la nan Baiser de Judas. Nou konnen ou swaf sa. Men guys, n ap di w, si w pa abòne, si w pa like, si w pa kòmante, ou pa fè nou santi prezans ou, nou va dekouraje. Pa gade sou moun ki gentan like deja, pa gade sou moun ki gentan abòne, pa gade sou moun ki gentan kòmante deja pou ou menm ou pa kòmante. Kisa nou vle? Nou konnen dèfwa nou gade feyton yo, nou jis gade yo, gade pou gade, nou satisfè tèt nou, men nou pa pran yon leson moral ladan l, nou pa pran anyen ki bon nan feyton an. Ebyen, m ap di w sa, lè w ap gade yon feyton, se yon reyalite yo moutre w nan feyton an. Se yon reyalite ki te kapab fèt e ki fèt yo moutre w nan feyton an. Petèt, kote l rive a, moun nan pa pre w, men li rive kanmenm nan feyton an. Kisa n ap swiv? Lalane se matant Selena. E Selena li menm, se nyès Lalane. Sa vle di se yon sèl la yo ye. Ebyen, kisa k vin rive? Yon moun ki etranje vin mete divizyon nan mitan yon sèl fanmi an. Imajine w, yo pa t konnen Leo ni an pent ni an penti. Yo pa t konnen Leo. Epi Leo vini, Leo vin fè yon misyon. Misyon Leo se te pou l te fè Lalane fè adiltè, sa nou kapab rele sa, si n ap pale de Labib, nou kapab di adiltè, pou l te kapab kenbe l dans la main, dans le sac, pou li te kapab divòse avèk mari l. Ebyen, sa t vin pase? Selena li menm vin renmen Leo tou. Ebyen, sa vin mete yon divizyon akoz de yon nèg ke youn nan yo pa t rekonèt vin mete divizyon nan mitan yo de a. Depi la, divizyon an kòmanse. Men m pa konprann moun sa yo, yo toujou gen dezi pou yon sèl moun. M pa konn jan Selena fè pa renmen mari Lalane nan. Ebyen, byeneme, kisa t vin pase? Casanova vin parèt nan sezon 2, kote Leo li menm li mouri akoz de enpridans, m te kapab di w, akoz de.